Kowonaviris la k ap sakaje Ayiti e k sakaje lemonn antye. Donk sitiyasyon konplike pou Ayiti, sitou avèk sitiyasyon ki limite, estrikti yo ki limite. Men otorite yo ap mete sou plas plizyè dispozisyon pou yo kapab konbat pwopagasyon pandemi kowonaviris la. Se konsa, daprè nouvèl yo, Ayiti resevwa yon ekip medikal ki soti nan peyi Kiba pou ede otorite yo fè fas avèk pandemi kowonaviris la. E fò n di tou ke popilasyon li menm pandan se tan li menm l ap fè fas ak anpil difikilte pou l kapab swiv tout konsiy ke gouvèneman an bay. Pa egzanp nan zòn Kanaan avèk tout zòn ki antoure l yo, enben moun yo plenyen dèske li difisil pou yo pou yo kapab swiv konsiy gouvènman an. Korespondan nou Masiado Vilmé ap di nou plis. Lave men, w ap touse ou sipoze met men w konsa epi ou mache avèk kach nen. Nenpòt timoun kwaze Kanaran ak zòn ki antoure l yo kapab di w ki prekosyon pou w pran pou w pa trape maladi kowonaviris la. Sepandan, abitan yo gen gwo difikilte pou respekte konsiy sila yo akoz mwayen yo pa genyen menm pou lave men yo. Bon, lave men, li pa twò fasil pa bò isi. Dlo pa twò fasil. Nou konn pase semèn la, 2 semèn, 3 semèn, nou pa gen dlo. Epi n ap kouri nan tout bwa ap chache dlo, men finalman nou konn pa gen dlo souvan. Dlo a si tèlman difisil. Se yè swa nou resi jwenn yon ti dlo la, nou gen 4 jou nou pa gen dlo. Si maladi a ta rive sou nou la, nou tout ap mouri paske wè nan yon sèl ti chanm nan nou ye la. Epi m ak plizyè pitit mwen la. Maten an m oblije fè yon enkredil paske m swaf dlo, m pa gen kòb pou m achte yon galon dlo pou 5 goud. Menm devan le Sentespri de Dye, li wè m pa gen kòb 5 goud la non pou m achte yon galon dlo trete. Se dlo kamyon an m bwè m bay endikape a. Dlo kamyon an m sot ba li. Se yon vwazinay ki ban m ti gout dlo m met nan yon bibon m bay bebe a. Pou fè fas ak pandemi kovid 19 la, sitwayen sa yo kapab konte sou yon sèl sant sante. Désormeaux Marie Denise, enfimyè nan sant sante Corail Cesles, ki pran travay li pou yon sasèdòs, te eksplike nan mikwo nou difikilte anplwaye ak benevòl yo genyen pou fè travay yo byen. Rankontre tout kalite difikilte, paske se sou kan debèjeman nou ye, tout ONG ki te sponsorize nou tout ale. Pami lè difikilte, nou pa gen ase de bra pou travay la, nou pa gen ase de materyèl pou travay la, nou pa gen transpò pou travay la. Se pwen enpòtan yo sa. Nou pa gen dlo. Kowonaviris jiska mentnan, nou tande l la, nou poko wè l. Men kòm etan done nou se yon pèsonèl de sante ki la pou travay, n ap travay. Men nou poko resevwa anyen ki kapab ede nou nan sans sa. N ap sèvi yon popilasyon de 86 mil moun, pa konsekan nou pa gen dlo, zòn nan pa gen dlo. Aktyèlman m ap pale avè w la, pi gwo pwoblèm ki genyen se dyare ki genyen, paske moun yo depi nan moman sa la pa gen dlo ditou. Donk nan moman sa nou bezwen anpil dlo, nou bezwen materyèl, dè kit dijèn ki pou pèmèt nou reponn a sa k ap fèt la. E nou menm pèsonèlman, pandan m ap pale avè w la, nou pa gen pyès ekipman pou sa nou tande a. Nou resevwa dè ka de grip, nou resevwa plizyè lòt ka, men nou pa gen ekipman. Nou bezwen ekipman. Toutfwa, abitan Kanaran, Jerizalèm ak Koray yo rete ap tann yon entèvansyon bò kote otorite yo, tankou tè sèk ki bezwen lapli. Mwen telefòn, pa telefòn, pa telefòn, pa telefòn tou. Moun ap pale, moun ki pale tou, se atravè sa yo wè nan telefòn ki fè yo pale. Ou konprann? Atravè telefòn yo, epi yo wè bagay yo, epi yo pale. Yo ka nou pran nouvèl yo. Men nou pa gen yon moun egzakteman ki vin bò kote nou chita avèk nou, jis pou ta ba nou yon bòn enfòmasyon de bòn sous, pou nou ta konn egzakteman kote sous pwoblèm nan soti. Konsiy yo nan radyo, ti radyo sa. Depi bagay konaviris sa e premye moun ki vin nan zòn nan se nou menm. Nou pa wè okenn, menm lameri pa pase vizite wè kòman nou ap viv la. Men sa vle di ke mesaj pou yo ta voye ban nou, ke pou yo ta voye pase wè nou, paske nou lan moman difisil. N ap travèse yon enpas ki pa bon pou nou. Nou lan yon zòn, se pousyè senpleman, lapli pa tonbe fasil, pa gen ti pye bwa pou pran okenn ti van. Masiado Vilmé Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi Masiado Vilmé. Otorite polisyè yo bò kote pa l yo te rankontre avèk laprès, pi presizeman pòt pawòl la, kote ke yo te pataje kèk gwo dispozisyon enstitisyon polisyè la pran pa rapò ak pandemi kowonaviris la. Yon repòtaj Renan Toussaint depi Pòtoprens. Nan moman kote otorite sanitè yo konfime 8 ka kovid 19 la nan peyi Dayiti, Direksyon Jeneral Lapolis lan adopte yon ansanm mezi pou ede polisye ayisyen yo fè fas ak sitiyasyon sa a, daprè pòtpawòl. enstitisyon an, komisè Michel-Ange Louis-Jeune ki pale de yon sant ospitalye y ap amenaje pou si tout fwa yon ajan ta trape maladi sa a. Sant ospitalye sa te la, plizyè tantativ te fèt pou l te an fonksyon. Malerezman, te gen dè lantè ki fè ke l potko ka rantre an fonksyon. E sou lidèchip direksyon, direktè jeneral la, padon, ki rankontre avèk le chèf du CSPN, ki te rann yon vizit nan sant ospitalye sa, gen dè dispozisyon ki pran sou pe pou sant ospitalye sa ouvri e y ap amenaje l nan moman m ap pale la yo, dote l de materyèl, s on fason ke si yon polisye ta atenn rapidman, ekip medikal lapolis la, ki genyen dè moun ki gen plizyè kalifikasyon, ki konnen domèn sa yo trè byen, ap ka pran kesyon sa yo an men e y ap kapab adrese yo. Komisè Michel-Ange Louis-Jeune fè konnen yo anile tout fòmasyon yo konn fè onivo akademi polis lan epi tou yo kontinye ap fè prevansyon pou evite pwopagasyon pandemi sa a. L'annulation provisoire, bien entendu, des séances de formation ki te prevwa ni nan Akademi Nasyonal Polis la, ni nan Lekòl Nasyonal Polis la, ki tou lè de twouve yo a Frères. Lapolis la tou, atravè tout direksyon depatemantal yo e atravè tout estrikti, tout batiman ki loje estrikti de polis yo, direksyon santral yo, komisarya yo, sou komisarya yo, direksyon depatemantal yo, dè materyèl de prevansyon, nou kapab site bokit, klowòks, mask, gan, donk pou polisye yo kapab fè prevansyon, paske polisye yo tou, yo fè pati de sosyete a, e dotan plis ke yo devlope dè rapò de pwoksimite e avèk popilasyon an, donk se dè moun tou ki vilnerab pa rapò a flewo sa a. Pòt pawòl lapolis lan anonse yo deja enstale yon sant kouti nan akademi polis lan sou wout Frè nan kad estrikti prevansyonèl yo. Yo kòmanse travay e yo genyen posiblite pou yo konfeksyone pa mwens de 500 mask pa jou. Donk, mezi sa pran, dabò, pou kèlkeswa polisye a, kèlkeswa lye dafektasyon l, pou l kapab rive jwenn mask de pwoteksyon e pou anpeche tou pou nou pa an ripti de stòk, pou nou kapab toujou genyen l an pèmanans. E jan m sot di nou an, pou lòt materyèl ke y ap bezwen toujou, ke yo poko konnen, alò ke nou poko jwenn, dè rekizisyon deja fèt. Selon Michel-Ange Louis-Jeune, gen plizyè dizèn endividi ke lapolis arete e k ap reponn kesyon lajistis nan kad demach pou fè respekte desizyon otorite yo pran nan pi wo nivo leta a, desizyon asavwa entèdi kòmèsan yo fè mache nwa epi tou anpeche plis pase 10 moun reyini yon sèl kote. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Mèsi Renan, fò n di ke nan okazyon an tou pòt pawòl polis nasyonal la, Michael-Ange Louis-Jeune te tou anonse lapolis kreye yon nouvo sèvis anndan enstitisyon ki se SBE ki se sèvis byennèt polis nasyonal la. Atribisyon sèvis sa se akonpaye polisye yo nan sa ki gen rapò ak pwoblèm sosyo ekonomik yo. Epi toujou nan kad kontribisyon plizyè pwofesyonèl nan peyi a ap bay pou yo wè kijan ke yo kapab kontrekare pwopagasyon kowonaviris la, nou genyen Jean Marie. De commerce, yo di y ap fè, y ap bay de sipò a Leta nan kondisyon sa a. La seule chose ke nou menm nou mande ke tout sipò ke w bay, fò w pase l pa byè sante piblik. E nou pa bezwen ke okenn lajan vini nan men nou, men tou senpleman, pa egzanp, si n bezwen twalèt la la, nou di w nou bezwen twalèt, ou ban n twalèt. Ou konprann? Nou di n bezwen lavabo, ou gen lavabo a, ou ban n lavabo. Sa vle di se nan sans sa a, tout kolaborasyon ki vini pou sa a, li bon. Depi l bay fich oubyen l bay prèv ke l te fè don, nou menm, n ap ba l yon sètifika de donasyon ki pral dedwi enpo ke l gen pou l peye nan taks li gen pou l peye nan deklarasyon definitif dènpo l. Antouka, anpil moun nan popilasyon Sid la kontinye ap eksprime enkyetid yo sou prezans kowonaviris nan peyi Dayiti. Jean Ernst Eliscar pou Lavwadlamerik, Okay. Mezanmi tankou nou kapab wè l, spesyalis yo di l, leta di l e chif k ap vin jwenn nou ki soti atravè lemond montre ke mezanmi pandemi kowonaviris la se pa yon jwèt, se tout bon, se yon reyalite, mèt kò, veye kò, pye kout, pran devan, ann pran prekosyon. Atansyon pa kapon, mèt kò, veye kò, kowonaviris la pa nan jwèt. N ap kite dosye kowonaviris la pou n al nan yon lòt dosye toujou konsènan peyi Dayiti. Gled Patrick se yon polisye, li mouri yè mèkredi a, ta sanble nan yon akwochaj avèk yon lòt frè dam ni. Kòm reyaksyon, daprè kèk temwen, yon bakòp lapolis boule omwen 9 motosiklèt. E jodi jedi a, chofè taksi moto yo bloke Dèlma 95 maten an pou mande otorite nan lapolis yo pou yo remèt yo prese prese moto yo ki te boule. N ap tande 2 nan chofè moto sa yo k ap di kijan e poukisa sa fèt. Li di l se yon tyekè epi li desann machin nan, pandan l desann machin nan, li fè 2 bal anlè. Pandan l fè 2 bal anlè, lòt machin nan poko entèveni epi li poze l nan machin li. Epi lòt machin nan desann, lè l desann li rale zam pa l epi li pete sou lòt nèg ki te fè 2 bal anlè a, l tonbe. Epi nou menm nou pa konn anyen, dayè chofè moto nou ye, e pa machin nou genyen, nou pa t nan diskisyon an, nou poze nou sou moto nou. Epi aprè midi, lè tout moun vini epi nou wè tout moun reyini ba yo di e 2 polisye len tiye lòt. Men nou menm nou toujou chita sou moto nou paske nou pa konn nou annafè, pa chofè moto ki fè aksyon an, nou pa deplase. Epi lè yo vini, di Dyepè vini fè konsta, polisye yo vini, m wè yo move epi nou toujou chita sou moto nou. Epi aprè midi, kounye a lè yo vin leve mò a epi aprè sa. Mò a fin ale epi nèg yo, polisye yo kagoule yo, yo mare figi epi yo pran e yo pran 11 moto yo boule pou nou. Kounye a nou leve maten an, nou te la rale moto yo, nou mete yo nan kafou a epi nou wè sa pa t ase, nou di fò n al nan komisarya an pou n al fè yon plent epi lè n rive nan komisarya an yo pa tande nou. Ki kote sa pase la? Dèlma 95 bò anfas ponp gazolin nan. Annie te di an, gen anpil polisye konpòteman yo a 1, genyen ladan yo tou, m pa menm kalkile sa a 1, m konsidere kòm yo a 0. Paske m kwè pandan polisye yo t ap pran lari yo t ap fè revandikasyon yo, moun ki te kanpe avè yo nan tout kote yo t ap fè se te chofè moto. Men jounen jodi an m pa kwè ke nèg sa yo te ka vin la jodi an la, pandan ke 2 chèf ap fè diskisyon yo, youn tire lòt, daprè enfòmasyon ke nou menm nou pran maten an kòm chofè moto, yo di nèg ki tire nèg la se yon chèf li ye, li ranmase zam li, li pote l direksyon jeneral, li di ke l tire yon bandi ki nan ki ap fè altèkasyon avè l nan lari. Men jounen jodi an se pa chofè moto ki pou ap peye zak sa pou 2 polisye ki an diskisyon. Peyi a gon lè fò nèg yo kòmanse pran yon kriz de konsyans paske nou pa ka kounye a la jounen jodi an la kote yon prezidan fèmen yon peyi e tandiske pa gen moun ki gen yon goud nan men yo, pa gen moun ki te atenn a sa epi jounen jodi an kounye a la se plis pwoblèm l ap kreye nan peyi a. Donk se te 2 chofè moto yo menm ki t ap eksplike sitiyasyon, ki bay vèsyon pa yo. Nou eseye rantre an kontak avèk polis nasyonal la, kèk otorite nan polis nasyonal la pou nou te gen vèsyon pa yo, men li difisil. Men n ap kontinye toujou pou nou kapab jwenn vèsyon pa lapolis. Ayiti Jistis, ansyen depite Arnel Belizaire te nan kabinè denstriksyon yè mèkredi 25 mas 2020 an. Sepandan, jij enstriktè a, mèt Mathieu Chanlatte, pa t prezan. Avoka ansyen depite Arnel Belizaire, mèt Caleb Jean Baptiste, di li espere kliyan n nan ap jwenn liberasyon n semèn k ap vin la. Efektivman, depite Arnel Belizaire, ansyen depite Arnel Belizaire, Kilik, te prezante devan jij yo jodi a, ki se jij Mathieu Chanlatte, kote ke nou konnen mesye sa a soufri lontan nan prizon an, e yo gen plis ke 4 mwa. Jij lan, malerezman, jodi a, li te gon anpechman, li te gon anpechman, li pa ka vini, e m panse ke semèn pwochèn, e Anel ap tounen la a. Semèn pwochèn, Anel ap tounen pou yo tande li avèk Job Kilik, pou lajistis pran lè mezi ki fo, paske nou konnen klèman ke Anel, Job e tout lòt prizonye politik yo, Kilik, yo pa komèt okenn enfraksyon, dosye a vid, e kote ke te gon jij ki te sou dosye a deja, e ki se jij Godly Joseph, ki te resevwa presyon de la pa de pouvwa an plas lan, ki depòte l. Men kounye a dosye a nan men majistra Mathieu Chanlatte, ke nou gen konfyans ke l ap pran lè mezi de dwa, lè mezi kil fo pou prizonye politik yo, pou yo libere, espesyalman Job, Philippe, Babas, paske misye pa komèt ni krim ni deli. Bon, majistra a, nou pale avèk li nan telefòn, dwayen an tou te fè dilijans, li pale avèk li. Te gen grefye an chèf lan tou, Tassi, ki pale avèk li, te gen grefye pa l tou ki te pale avèk li. E li gon enkonvenyan de dènyè è, machin li, il parèt ke machin li pran pàn sou wout lan, ki fè l pa rive. Men malerezman, malerezman, E li di l regrete ke li pa gen chans e pou li te poze aksyon jodi a nan dosye a. E li ba nou garanti fòmèl ke la semèn ki vyen, e mesye yo ap devan l e l ap tande yo, l ap pran tèl mezi ke de dwa. Li pale avèk nou, li di nou semèn pwochèn, nou panse ke o pli ta, o pli ta, nou pa dwe, jedi, jodi, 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 jedi, jedi mèkredi, e m panse ke mèk, ann di an 8 jou, ann ta di an 8 jou, e nou pa ko bay dat la egzak, e Anèl, Kilik e lòt prizonye politik yo ta dwe retounen la a pou yo tande yo, e pou jij lan pran tèl mezi ke de dwa, paske, ban m ba nou, se yon dosye pirman politik. Pwen ki sanse ap domine aktyalite a, nou konnen se kowonaviris la, ki sanse lemonn antye ozabwa pou yo konnen kisa pou yo fè pou yo ralanti posibilite oubyen pou yo ralanti kous kowonaviris la ki ap kouri a tout vitès e ki atake tout kote. E peyi yo fè, gen peyi ki jwenn amelyorasyon, gen peyi ki poko jwenn amelyorasyon. Se ka pou Lachin ki li menm jwenn yon rediksyon lakay li, men aktyèlman dè tès ke yo fè, yo jwenn ke se moun ki soti aletranje ki pote, ki vini avèk viris la. E tou, genyen tou lòt tès ke yo fè tou, pa egzanp, Wuhan, kote ki te episant e kowonaviris la, ebyen yo te sanse e retire restriksyon yo te mete pou moun pa deplase. Ou ka konprann ke kijan moun yo kouri, e se avèk kè kontan, yo kouri fè sitiyasyon sa, yo kouri pran lari pou yo al degaje yo nan lari a. Enben se la l ye, Lachin toujou kanmenm an premyè pozisyon avèk peyi, kòm peyi ki gen pi gwo kantite e ka de kowonaviris la, e dèyè Lachin pye pou pye, nou jwenn Litali, e dèyè Litali pye pou pye tou, genyen Etazini ki sanse li menm tou gon viris la ap mache a yon vitès e trè rapid. E daprè OMS, Òganizasyon Mondyal Lasante, ebyen si otorite ameriken yo, si pa gen anyen ki fèt, ebyen li trè pwobab ke Etazini kapab tounen e yon jou ki kapab pa twò lwen, kapab vini episant, episant e kowonaviris la. E n raple ke vil New York, aktyèlman Ozetazini, se kote ki gen plis ka ke yo anrejistre jiska prezan. Donk se la nou pral. Nou pral an Ayiti rapidman pou nou di w, an Ayiti genyen yon nouvo ka. Donk sa fè kounye a Ayiti gen 8 moun ke espesyalis yo dekouvri ki genyen avèk yo e kowonaviris la. Donk gen 8 ka kounye a la ki konfime jiska yè. Sa vle di ke jiska jedi te gen 8 ka. Donk nou pa konn ankò, kòm etan done ke gen plis pase yon santèn moun ki an karantèn, ebyen santèn moun sa yo ki an karantèn nan, yo kapab petèt vini avèk, gen kapab gen lòt rezilta ke responsab yo ap tann. E nou t ap tande doktè Laury Adrien ki se direktè sante piblik nan ministè sante piblik la, ebyen li menm li t ap pale nan radyo, ebyen li di pou le moman se sa ki genyen e ke li t ap mande pou moun yo pa pè, pa afole le fè ke y ap pale de viris la, de kowonaviris la ki sanse nan peyi a. Men li di ke li bay de konsèy pou moun yo swiv, pa egzanp, moun ki, si w pa gen w ap fè chita lakay ou pito, gen de moun ke li di tou ke yo kenbe an karantèn e gen moun tou ki an izolman. Moun ki an karantèn yo se moun yo mete, ki yo fè tès sou yo e ke y ap tann rezilta yo. E lòt moun ki an izolman se moun ki sètènman ki gen viris la tou e ki yo menm yo mete yo yon kote nan yon sant ke Leta sanse pran yo an chaj. An palan de moun ke yo pran an chaj, nou sonje premye 2 ka ke Ayiti te jwenn ladan yo, e youn, 2 ka sa yo, premye ka sa yo, se te yon Bèlj ki li menm te gen yon òfelina nan Sen Michèl de Latalay, epi avèk chantè, yon chantè trè koni, se te Roody Roodboy. Daprè minis, anfen, daprè sekretè deta kominikasyon an, ki te pran lapawòl nan laprès yè, ebyen li di, selon jan yo wè Roody Roodboy ye kounye la, eta sante li, ebyen li sanble ke yo p ap pran twòp tan pou yo ta yo menm, pou yo ta egzeyate l, e ki misye, Roody Roodboy te nan lopital ki nan ba Plato Santral la, anfèt se la ke daprè Eddy Jackson Alexis ki se sekretè deta kominikasyon an, ebyen li pa pran twòp tan pou yo ta egzeyate Roody Roodboy e eta sante li amelyore, men yo pa t bay tèlman nouvèl sou bèlj la li menm tou, ki li menm tou ke otorite ayisyen yo pran li an chaj. E n ap di ke kowonaviris aktyèlman, selon sa doktè Laury Adrien di, ebyen, li nan 3 depatman nan peyi a, men yo pa t vle di egzakteman nan ki komin ke, pa mezi de sekirite tou senpleman, paske yo di popilasyon an ap aji, gen defwa yo, gen kote ke moun yo sanse vle al atake moun nan, kòmkwa se moun nan k ap pote viris la ba yo. Donk, se te pa mezi de sekirite ki fè doktè Laury Adrien pa t vle di nan ki komin ke moun sa yo, oubyen ankò, moun ki gen viris la, li pa t vle bay ki kote yo ye. E n ap pale de dabò, gen lòt etap k ap fèt, lapolis pran dè dispozisyon pou yo pwoteje polisye yo, paske polisye yo se menm jan avèk tout moun yo ye tou, donk yo pa egzan de pandemi kowonaviris la. Donk se konsa, enstitisyon polisyè a, men yo pran dè mezi, dabò chache asire ke tout kote jwenn minimòm ke yo kapab genyen, tankou dlo, savon pou yo lave men yo, dezenfektan, eksetera. Men an menm tan tou, kò polis la aktyèlman yo mete yo, yo fòme, yo gen yon gwoup polisye ki sanse dè tayè oubyen ki abitye. Kò polis la, enben, yo di yo menm, yo fòme gwoup sa a, ki menm pral travay, ap pral travay nan akademi polis la, ki nan zòn Pènye, zòn Petyonvil. Enben, yo menm, yo pral kòmanse, yo pral koud, yo pral fabrike kach ne. Kach ne se bagay yo mete nan nen w nan. Donk, selon pòtpawòl polis nasyonal la, Michel-Ange Louis-Jeune, enben, li di ke yo kapab fabrike 500 kach ne chak jou. De fason ke pou yo pa ta gen stòk ankò, men yo di ke yon fwa ke yo fè l, e y ap asire ke te tout kote, tout kote ki gen yon komisè, yon komisarya oubyen yon sou yo, an de kach ne pou fason pou yo ka pwoteje tèt yo kont kowonaviris la. Sa se travay lapolis fè. An palan de lapolis, yo pran de dispozisyon tou. Nou raple nou dènyèman te gen 5 polisye ki te revoke, te gen de demach ki te fèt, gen de rekòmandasyon ki te fèt pou te mande yo te revize desizyon responsab nan polis la te pran pou yo te revoke 5 polisye sa yo, poutèt sètènman yo te nan afè aktivite sendikal, tou sa. Enben bon, lapolis la anonse ke yo reyentegre 5 polisye sa yo nan enstitisyon an depi pratikman semèn pase. Donk yo, moun sa yo retounen, yo reyentegre nan polis la, epi Michel-Ange Louis-Jeune tou anonse fòmasyon yon sèvis byennèt, se yon nouvo kò ki gen nan polis la, k ap gen nan tèt li yon komisè divizyonè, e li menm, alò, kò byennèt polisye sa, li menm, se li k pral la pou l tande polisye, ki polisye ki gen pwoblèm, oubyen polisye ki gen bagay yo byen rezoud, se nan kò sa yo pral, e li menm, wòl li e travay li, se pou l asire l ke polisye yo mye ke jan yo ye jodi a. Donk, se wòl SBE sa a, ki se sèvis byennèt ki andedan polis nasyonal la aktyèlman, se yon nouvo kò ke enstitisyon li mete sou pye. Epi nan lòt nouvèl, petèt bòn nouvèl tou, negosyasyon ki te fèt yo tout te debouche tou sou sa n rele ke lòt anons ke polisye yo fè, ke komisè la, e n ap pale de pòtpawòl polis nasyonal la, e Michel-Ange Louis-Jeune, enben li di ke direksyon jeneral polis la deside e bay pwomosyon, 24èm pwomosyon polis la, enben yo deside ba yo tout pwomosyon, se tout ki te 24èm nan ki te ajan 1, enben yo ba yo pwomosyon kounye a, yo tout se ajan 2 ke yo ye kounye a la. Donk se yon pwomosyon yo fè pou 24èm pwomosyon polis nasyonal la ki aktyèlman yo elve yo, donk yo soti nan ajan 1 kounye a, nan grad ajan 1, e kounye a la yo pase nan grad ajan 2. Sa se nouvèl ki genyen kounye a la, epi konsèy, ke se swa lè doktè, espesyalis, epidemyolojis, tout moun kontinye ap bay popilasyon konsèy pou yo di yo rete lwen, mèt kò veye kò, pran prekosyon nou, pou nan ki mezi nou kapab ralanti, ralanti, n di, kowonaviris la. Gen doktè Adrien tou ki nan konvèsasyon t ap fè, li di ke lè l konsidere ke peyi ki gen potansyèl oubyen ki gen meyè mwayen ke Ayiti sa ap fè fas jodi a, tankou li pale, li te site non Itali, li site non Lafrans, li te site non Etazini, li di pwoblèm peyi sa ap fè fas jodi a avèk kowonaviris la, li di ke si sitiyasyon sa rive an Ayiti, li pa konn kisa ap fè paske Ayiti, li konnen ke sistèm sante nou an li fèb, mwayen nou fèb, nou pa gen tout bagay ke nou ta bezwen pou nou fè sa nou dwe fè yo. Ebyen, si ta gen yon to elve de moun ki gen kowonaviris la, ebyen se pral gwo pwoblèm pou peyi Dayiti, e sa fè ke y ap chache wè nan ki mezi yo kapab limite kantite moun ki fason ke moun kapab pran kowonaviris la. Men, bon, an atandan, gen pwoblèm transpò, y ap pale, èske tout moun sa ka pli ansanm nan machin transpò yo? Kijan y kapab fè? Bon, selon dabò sa yon ekspè te di, men li di ke li pa kwè ke Leta ayisyen kapab di kamyonèt yo pou yo ta minimize kantite moun y ap pote anndan kamyonèt yo, anndan kamyonèt yo, si pa gen yon lòt mezi akonpayman ki ta fèt pou chofè sa yo. Anpil nan chofè sa yo, se pa pwopriyetè yo ye. Se lwe yo lwe machin nan, donk yo gen yon kòb ke pwopriyetè machin nan mande pou yo ba yo chak jou, e yo menm se nan travay sa tou pou yo jwenn yon ti benefis, pou yo pot manje lakay yo, pou yo sanse ede fanmi yo. Donk si yo nan redui kantite moun y ap pote nan machin nan, donk fò ta genyen lè de kote, Leta yon kote ta fè yon sòt de konpansasyon, e tou se sètènman pou pwopriyetè machin yo menm ta va petèt diminye kantite lajan ke yo mande pou yo pote ba yo chak jou. Donk se yon gwo dosye li ye, donk se pa yon dosye k ap rezoud du jour au lendemain. Donk tout pati ki konsène yo sanse ap kontinye negosye pou sa. Vwala, se te kèk ti pwen nou te gen pou te devlope pou nou. Jodi a se vandredi, donk se va, se fen semèn nan pou nou menm. Donk, kòm toujou, nou toujou ap travay lakay nou. Donk, pita, yè nou te gen chans, nou te gen Jacqueline 2 fwa nan apremidi ki te nan Facebook Live. E trè sètènman jodi a nou kapab gen l ankò. Donk, si nou pa gen l ankò, enben, tann ni, l ap vini pita pou li ban nou lòt enfòmasyon ke trè sètènman korespondan nou yo, e ke se swa nan tout peyi a, ke se swa se nan Okay, Gonayiv, e gen tou nou gen korespondan nan Nòdès, nan Nò, e pou korespondan nou ki nan Lwès, enben, nouvèl ke y ap prepare pou yo pote ban nou. La va di nou ki sa li menm li gen. Pou mwen menm kounye a la, enben, m ap di nou mèsi, kèlkeswa kote ke w ap gade nou la, kote Chili, Brezil, kote ann Ayiti, kote Kanada, oubyen Ozetazini, oubyen lòt kote ann Afrik, n ap di w mèsi. Pase yon bon wikenn e pran swen de tèt ou. N ap wè ankò lendi nan maten pou nou pale ankò de sa k pase pandan wikenn nan e sa ki gen ankò pou li fèt. M ap di tout moun gwo gwo bonjou oubyen gwo gwo bonswa.